Ah wi, non mwen se Ronald. Donk, anfèt, se yon plezi ankò pou m avèk ou. Kòm mwen toujou di, se toujou yon plezi. Donk, resaman nou te fè yon videyo vrèman, e m swete ke ou te gen chans fè yon koudèy sou li. E kote nou te debat yon sijè, nou te fè yon gwo rale mennen vini, e konsènan granmoun yo. E lè yo soti ann Ayiti, e yo antre Etazini, kòman yo bay anpil yon bann pwoblèm isi. E m kwè youn nan bagay ke nou te fè vrèman, e nou te ba ou de egzanp, e pou nou kapab plizoumwen kore rezon ki fè vrèman moun yo bay pwoblèm nan. Men sepandan nan videyo sa li menm, it's a follow up. It's a follow up, e kote nou kapab di ou vrèman ki jan de estrateji ke ou kapab plizoumwen itilize, omwen lè granmoun yo vini pou kapab ba nou de jou. E kòm mwen te di nan dènye videyo a vrèman, e nou tout kapab dakò avèk mwen, rezon prensipal la vrèman, lè nou antre yon granmoun isi, soti ann Ayiti vrèman, se paske bon, anfèt, m rete kwè ke nou vle moun nan li menm li fè de jou, sètadi lè moun nan vini vrèman, li fè doktè li tou sa, e moun nan plizoumwen repoze li, ou avèk mwen, donk sètadi vrèman, an un mot, sètadi, anfèt, nou vle pwolonje vi moun nan. Men a menm moman an vre, pandan nou vle pwolonje vi moun nan, nou pa vle ap fè de choz ki pou li menm vin sanse, nou kapab di, you know, tranche vi moun nan. Paske lè moun nan vrèman, granmoun nan de preferans, lè li antre bò isi, nou fèmen li, nou izole li, li pa soti, li pa jwenn moun pou pale, anfèt, tou sa. Donk moun nan li menm li gen tout jan de pwoblèm sikolojik. Donk sètadi vrèman moun nan ka fache, li ka fè tansyon, anfèt tout bagay li ka monte, e sa ka koz moun nan gen dwa menm fè stroke. Donk sètadi vrèman ki vin sanse defeat, anfèt, bi, objektif ke nou te genyen pou nou fè moun nan antre isi, pou nou te pwolonje vi l. Men sa pral depan de kijan nou fonksyone a moun nan. Donk nan ti videyo sa li menm vrèman kòm mwen di w n ap pran jis 2, 3 minit. E pou nou plis ba ou de ti estrateji ke ou kapab itilize plizoumwen, omwen pou moun nan kapab fè de jou. Si se 3 mwa l ka ba ou, aksepte 3 mwa. Si se 5 mwa l ka ba ou, aksepte 5 mwa. Epi lè moun nan rive lè pou l ale, l voye l ale, pa ba l moun nan fil a retòd pou voye l ale nan peyi li. Donk, youn nan bagay m panse ki enpòtan nou kapab fè vrèman, donk avan vrèman nou antre moun nan, donk ba moun nan yon sinyal, ba moun nan siy de vi, di, manman koute non. E ou gen kèlke jou deyò kèlkonk, donk anfèt nou vle fè w pase bò isi, paske ou konn kòman peyi an ye, ou pa ka fè twòp tan deyò. Donk se rezidans ou gen tèl bagay, tèl bagay. Lè fini ba moun nan yon window, yon window, sa vle di ke vrèman si pa egzanp kounye a nou menm, nou vle antre moun nan mwa desanm, pa rele moun nan a la dènyè minit, di moun nan ok manman antre 5 a 15 desanm ki jou k ap bon pou ou. E mwen konprann, kwè m si w vle, paske m se veteran bò isi, mwen konprann pafwa tou, nou gen dwa ap gade biyè a, si biyè a rezonab ou avèk mwen, men sepandan, m rete kwè ke lè nou ba moun nan li menm opòtinite li menm pou l chwazi antre jou sa yo ke mwen di w lan, donk sètadi moun nan santi li gon chwa, li santi ke li kontribye. Paske lè nou rele moun nan a la dènyè minit pou l di ok manman, papa koute nou ap vini wi la nan yon semèn. Moun nan se granmoun li ye, kòm mwen di deja, menm lè moun nan rete nan yon sèl pyès kay mezanmi, li ka gen ti afè l li bezwen met an lòd anvan l vini, li ka bezwen ranje ti kay li, gen bagay li ka bezwen, gen ti fòmalite li ka bezwen ranpli ke ou menm ou gen dwa p ap janm ka konprann. Men si omwen w ba moun nan 2, 3 semèn omwen avan ke li antre, m panse sa li menm pèmèt moun nan, li di a bon, so and so ban m yon ti tan, omwen moun nan li menm li antre. Pafwa moun nan konn antre, li antre tou fache, paske rezon pou lakèl li pa gentan ranje vye afè li, ou konprann sa m vle di w lan, nan tèt pa w gen dwa di a bon kisa granmoun nan te genyen, men se pwoblèm nan sa nou toujou ap pale pou moun yo, sa yo te genyen, sa yo pa genyen, se y ap regle an Ayiti. Fò pa wè l konsa. Donk, m panse se premye estrateji ke ou kapab itilize. Ba moun nan yon sòt don dèle, petèt m pa konnen minimòm de 2 semèn ou 3 semèn, omwen ou avèti moun nan ke l ap vini, sa kapab pèmèt moun nan li menm, li non sèlman mete afè l an lòd anvan l antre, men omwen li konnen ke l te kontribye nan dat ke l te vini an. Lè l vini omwen pou l pa ba ou fil a retòd, pou l ap di w a bon, ou pa t ban m sifizamman davètisman, ou annik antre m sesi sela. M panse se premye bagay la. E dezyèm bagay la m rete kwè ki trè trè enpòtan egalman, E donk, sètadi vrèman, lè moun yo vini, donk, anplwaye tout taktik ke nou kapab, tout estrateji posib pou nou pa fèmen moun nan, pou nou pa kite moun nan izole. Kisa m vle di pa sa? Donk, anfèt, nou oblije reyalis, mezanmi. Nou konnen kòman peyi isi fonksyone, donk pa gen moun ki vrèman ki gen tan pou y ap kondi machin sou yon ti moun fou nan lari an. Men sepandan, m panse gen bagay nou kapab fè. Si jodi a se yon jou off li nou li ye, olye pou nou kouche, pa egzanp, pou n ap dòmi, m konprann, m konprann, nou gen dwa fatige, tout sa. Je comprends. Pa gen moun k ap di mo twòp. M konprann, nou konprann twòp. Men sepandan, nou gen dwa pran moun nan, fè yon ti soti avèk li. Lè nou pral nan sipèmakèt, mennen n dèyè nou. Si nou pral fè laundry pou moun ki pa gen laundry lakay yo, mennen n dèyè nou. Si nou pral nan post office lan, mennen n dèyè nou. Si nou gen yon ti vire n ap fè, mennen n dèyè nou. Omwen, plizoumwen, moun nan soti, li pa fèmen anndan, li wè moun, ou avèk mwen, bay ti blag avèk li. E m rete kwè ke sa ki pi enpòtan ankò, Si pa egzanp nou kapab fè se ce qu'on appelle networking, networking dans ce sens, nou gen dwa gen yon zanmi nou ki gen yon lòt manman l tou oubyen yon lòt papa l tou ki antre, eseye mete granmoun sa yo an koneksyon. Lè ou mete granmoun sa yo an koneksyon, nou ka fè ti pale antre ou menm, ou avèk mwen, lè se jou off oubyen ou pa fè anyen, ou avèk mwen, jis pran granmoun sa a, al lage li kay lòt granmoun nan, yo pase jounen yo ansanm, yo bay ti blag, yo bay ti koze. M garanti w y ap ba w 2 jou. Paske vi an vin sanse gen yon meaning pou li pa santi l twò fème. Men lè pa egzanp ou pran l ou fèmen l andedan yon izole vrèman, l ap tire pye. Donk, anfèt, sa ke nou di an vrèman, bon, anfèt, li gen dwa pa aplikab a tout moun, paske chak moun diferan, sa va depann nan ki lokalite moun nan soti, gen moun nan ki plizoumwen, m kapab di sa, bon, anfèt, endepandan, ki pa twò renmen sosyalize l twòp a moun, men sepandan, sosyalize ou non, pa gen moun ki renmen fème on kote si w konn se moun ki nan prizon. E m rete kwè ke gen yon tas lòt estrateji ankò ke nou kapab itilize, men sepandan mwen menm se sa ke mwen te vle di. Donk, ba moun yo chans yo, e kòm mwen di, paske objektif prensipal nou vrèman, kòm mwen te di nan dènye videyo an, lè nou antre moun yo, se paske nou vle pwolonje vi yo, nou bezwen pou yo viv de twa jou de pli. Men sepandan, si nou pa reyèlman itilize de bòn estrateji vrèman, nou gen dwa te vle moun nan fè de twa jou de pli, epi moun nan gen dwa, anfèt, se tranche nou tranche nan vi li, e nou koz li mouri, li fè stroke, tout vye bagay, paske moun nan li santi l fèmen andedan, li fè kòlè, ou konprann sa m vle di la, tansyon monte li, epi tout sa, sa kapab menm rive nan afè stroke, yon lòt pwoblèm ke nou pa ta vle. Donk, anfèt, m swete ke, anfèt, nou mete ti prensip sa yo an aplikasyon. Donk, anfèt, si yo bon pou, byen si. E, anfèt, avèk sa, granmoun yo ap ba nou plis tan. Se manman nou, mezanmi, se papa nou. Nou renmen yo, e nou tout moun konn sa, men sepandan, ann nou chanje taktik pou nou fè moun yo ba nou de jou. Donk, se te yon plezi, se te Ronald. Donk, a la pwochèn, ke w pase yon trè bòn jounen, ke Bondye beni w. Thank you.